Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi an tounen back ak yon different video pou nou. Video jodi an, se yon bon sòs pwa. Avan nou kòmanse, abòne ak chanèl lan, like, pataje video an, kite yon kòmantè. Jan nou wè m nan, se sòti mwen te sòti, mwen antre kounye a, epi m di bon, m tou pot ti video pou nou. Ann al fè l ansanm. Ok mes amours, sa se dlo pwa ki sou dife an, jan n ap gade an, n ap wè yon pye pwawo ladann, 2 tèt lay, 2 grenn lay nan dlo an, epi mwen mete yon ti lwil, mwen pa mete anpil, mwen mete yon ti lwil. Ok, mwen ap kite dlo a fè yon ti cho avan ke mwen ajoute pwa ladann. Ok, m ap kouvri l la kounye a. Ok mes amours, mwen pral dekouvri bonm nan pou m ka ajoute pwa paske dlo a deja bouyi. Sa se dlo an k ap bouyi. Mwen ap ajoute pwa kounya. Pwa gentan lave, m ap ajoute. Ok, mwen pral kouvri l pou l bouyi pou pwa ka kwit apre pou m blende pwa. Paske ou konnen se sòs pwa ke m ap fè. Jan mwen te di nou an, se konsa sa ap fèt. Ok. Lè pwa kwit, lè m pral blende li, m ap montre nou. Jan n ap gade an, sa se pwa. Mwen prale blende li. Pwa gentan kwit. Li gentan kwit. Si n ap gade, men ni. Li byen kwit. Mwen prale blende pwa. Ok, m pral blende li. Apre m ap montre nou tout sa m ap fè yo. Jan n ap gade an, sa se pwa ki nan blende an. Mwen pral vide dlo an ladann pou m ka blende pwa. Ok, m pral blende li. Apre m ap montre nou lè m fin blende l. Sa se pwa ki fin blende, kounye a m pral pase li pou m retire pay lan po pwa pou m retire li. Ok. Ok, sa se sòs pwa mwen gentan sot pase l nan paswa, mwen mete l sou dife kounye a. Mwen pral ajoute pèsi ladann. Sa se pèsi an ke m pral met ladann. Mwen pa manje ten, si ou menm w ap fè sòs pwa ou manje ten, ou ka mare ten a pèsi nan pèsi an. Mwen menm se sèlman pèsi an ke mwen manje. M pa manje ten. Mwen ajoute l nan sòs pwa. Sa se yon grenn piman pike, mwen pike jiwòf ladann. M ap mete ladann. Sa se 2 mòso pwavon ki se piman dous, m ap mete l. Kounye a m pral ajoute bè. M pral ajoute bè an kounye a. Sa se bè an ke mwen pral mete ladan ni. Mwen lage bè an ladan. Kounye a m ap kite l fè yon ti bouyi avan ke pou m ajoute magi an. M ap montre nou lè m ap ajoute magi an. M ap kite l fè yon ti bouyi avan pou m ajoute magi an. Ok. Ok, sa se pwa k ap bouyi an. Sa se sòs pwa k ap bouyi an. Mwen pral ajoute poud magi an. Mwen pral ajoute yon poud magi avèk yon ti kras. Mwen p ap met 2 an. Avèk yon mòso magi. Mwen ajoute l. Ok, mwen pa mete tout. Mwen pa mete tout. Kounye a ke m pral brase li. M pral brase sòs pwa. M ap pran kiyè an pou m brase l. Ok, m ap kite l bouyi apre. Apre sa, m ap goute li pou m wè si l manke sèl. Paske mwen poko mete anpil, mwen poko mete sèl. M ap kite l bouyi avan pou m ajoute sèl la. Paske nou konnen magi an gen sèl. Ou konnen moun pa manje twòp sèl, m ap kite l bouyi avan, apre si li manke sèl, m ap ajoute l. Ok, mes amours, sa se sòs pwa ke li prèske bon. Mwen sot goute l la, li te manke sèl. Mwen ajoute yon ti sèl ladan l. Li prèske bon, jan n ap gade an, li prèske bon. M pral montre nou ak kisa ke m ap manje. M pral manje sòs pwa. Mwen pral montre nou talè, malgre m konnen yon manje ke nou pa renmen. M konnen gen anpil nan nou pa renmen li, men jodi a mwen deside manje manje sa. Ok, m ap kite sòs pwa pou l fin bon. Ok mes amours, sa se manje a mwen fin fè. Sa se sòs pwa. Nou wè, sa se sòs pwa byen près, byen gou. Sa se yon sòs kalalou avèk vyann bèf. Sa se mayi moulen an. Mwen konnen anpil nan nou pa renmen manje sa. Men mwen te deside kwit ti manje sa jodi an epi pou m te montre nou manje ke m ap manje jodi an. Si nou te renmen ti videyo an, abòne avèk chanèl lan, like, pataje videyo an, kite yon kòmantè. N ap wè pou yon lòt videyo. Ok mes amours, mwen pral dekouvri bonm nan pou m ka ajoute pwa paske dlo a deja bouyi. Sa se dlo an k ap bouyi. Mwen ap ajoute pwa kounya. Pwa gentan lave, m ap ajoute. Ok, mwen pral kouvri l pou l bouyi pou pwa ka kwit apre pou m blende pwa. Paske ou konnen se sòs pwa ke m ap fè. Jan mwen te di nou an, se konsa sa ap fèt. Ok. Lè pwa kwit, lè m pral blende li, m ap montre nou. Jan n ap gade an, sa se pwa. Mwen prale blende li, pwa gentan kwit. Li gentan kwit. Si n ap gade, men li. Li byen kwit. Mwen prale blende pwa. Ok, m pral blende li. Apre m ap montre nou tout sa m ap fè yo. Jan n ap gade an, sa se pwa ki nan blende an. Mwen pral vide dlo an ladann pou m ka blende pwa. Ok, m pral blende li. Apre, m ap montre nou lè m fin blende l. Sa se pwa ki fin blende. Kounye a m pral pase li pou m retire pay lan po pwa pou m retire li. Ok. Ok, sa se sòs pwa mwen gentan sot pase l nan paswa, mwen mete l sou dife kounya. Mwen pral ajoute pèsi ladann. Sa se pèsi an ke m pral met ladann. Mwen pa manje ten, si ou menm w ap fè sòs pwa ou manje ten, ou ka mare ten a pèsi nan pèsi an. Mwen menm se sèlman pèsi an ke mwen manje. M pa manje ten. Mwen ajoute l nan sòs pwa. Sa se yon grenn piman pike, mwen pike jiwòf ladann. M ap mete ladann. Sa se 2 mòso pwavon ki se piman dous. M ap mete l. Kounye a m pral ajoute bè. M pral ajoute bè an kounye a. Sa se bè an ke mwen pral mete ladan li. Mwen lage bè an ladan. Kounye a m ap kite l fè yon ti bouyi avan ke pou m ajoute magi an. M ap montre nou lè m ap ajoute magi an. M ap kite l fè yon ti bouyi avan pou m ajoute magi an. Ok. Ok, sa se pwa k ap bouyi an. Sa se sòs pwa k ap bouyi an. Mwen pral ajoute poud magi an. Mwen pral ajoute yon poud magi avèk yon ti kras. Mwen p ap met 2 an. Avèk yon mòso magi. Mwen ajoute l. Ok, mwen pa mete tout. Mwen pa mete tout. Kounye a ke m pral brase li. M pral brase sòs pwa. M ap pran kiyè an pou m brase l. Ok, m ap kite l bouyi apre. Apre sa, m ap goute li pou m wè si l manke sèl. Paske mwen poko mete anpil, mwen poko mete sèl. M ap kite l bouyi avan pou m ajoute sèl la. Paske nou konnen magi an gen sèl. Ou konnen moun pa manje twòp sèl, m ap kite l bouyi avan. Apre, si li manke sèl, m ap ajoute l. Ok, mes amours, sa se sòs pwa ke li prèske bon. Mwen sot goute l la, li te manke sèl. Mwen ajoute yon ti sèl ladan l. Li prèske bon, jan n ap gade an, li prèske bon. M pral montre nou ak kisa ke m ap manje. M pral manje sòs pwa. Mwen pral montre nou talè malgre m konnen yon manje ke nou pa renmen. M konnen gen anpil nan nou pa renmen li. Men, jodi an mwen deside manje manje sa. Ok, m ap kite sòs pwa pou l fin bon. Ok, mes amours, sa se manje a mwen fin fè. Sa se sòs pwa. Nou wè, sa se sòs pwa byen près, byen gou. Sa se yon sòs kalalou avèk vyann bèf. Sa se mayi moulen an. Mwen konnen anpil nan nou pa renmen manje sa. Men mwen te deside kwit ti manje sa jodi an epi pou m te montre nou manje ke m ap manje jodi an. Si nou te renmen ti videyo an, abòne avèk chanèl lan, like, pataje videyo an, kite yon kòmantè. N ap wè pou yon lòt videyo.